Pale avèk kako la byen. Alo, se Evi. Pale pou yo tande. Misyon enposib. Jeff Bro HD Film, best action. Nou gen afè nan men nou pran tan pou nou la. E ou sonje ti foto ti manzè m t ap montre w la? Yeah, m gen foto a la. Ou gen adrès manzè menm? Monchè, m pa te tèlman gen adrès manzè, men manzè toujou fè lèl dèyè a la, ou konprann. Monchè, m panse si w fè lèl dèyè a, ti dam sa toujou konn ap pase nan zòn kote m di w m te tire foto vole a, ou konprann sa m di w la? Yeah. Gade, w ap mache chèche misye, pran misye, epi al chèche ti manzè. Pran l mennen ban m. Yeah, m pa bezwen gen lòt nèg yo ansanm avè m, m ap kite nèg sa yo. Ou mèt ou pa bezwen lòt nèg yo. Yeah. Lòt nèg yo n ap bezwen yo pou lòt repriz. Ok, pa Al chèche lòt, al chèche ti misye epi pran ti misye, vin avè l chèche manzè. Vin avè l a la byen oubyen a la mal. Pa gen pwoblèm, bòs. Yo la. Yo, nego deplase, rapid. Nou pral fè yon bwas. Fè vit! Nou pral nan misyon. Ok? Fè vit! Banm sa, al avèk sa, epi fè vit. M ap tann nou kounya. Bezwen lajan, papa gen lajan epi ti manzè ap pran plezi, tire friote. Fè rapid pote manzè ban 200 000 dola US, depi nou vin avè l, e nou pa vin avè l nou pa ba l. San m pa pran avèk bal m ap pran manchèt. Bon, may depoze dèyè sa la. Zanmi m, di nou, kòman w santi w la? M santi m anfòm mwen menm. Èske w santi w bon? Wi, m santi m byen gason. Paske si w santi w byen, ou anfòm, paske m panse jodi an, e dènye jou ke m ap voye w ale. M ap voye w al lakay ou jodi an. Ou fè m vin byen. Kiyès k ap avè m? M pa konnen, m pa. Byen oke, m byen kontan sa. Paske, di m non, e sèvis yo, di m kòman w santi w te ye pou ou? Bon, m santi m anfòm wi, paske aprè Bondye m te ka mouri, paske de tanzantan m ap chanje rad sou mwen. Non, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm, paske mwen m ap di w, m ap di w sa la, si ke, m panse w te wè dam nan ki te vin la. E li menm, mwen m pa t gen anyen, paske nan lopital sa, se pa tout moun ki vin la pou yo asèpte l jan w wè ke yo asèpte w la, paske w se Ayisyen. Yo di m sa, mwen se panse lè m di m gen ti konesans mwen nan lopital sa, bon mwen m panse pa t gen gerizon mwen. Ebyen oke. Mwen m ap di w, paske dam sa, paske se yon bon moun li ye. Paske ou menm tou, ou vin la, mwen m pa t gen anyen. M te ka di w m pa t gen anyen pou m ba ou. Tout manje w ap manje, kòb, se li ki kite sa yo pou w fonksyone paske mwen m pa t gen anyen nan men m. Ou konprann sa m di w la? Men m santi ke kòm ou di m ou byen, ou anfòm, pa gen pwoblèm. M panse dènye jou jodi an fòk mwen pou ale. Vre, m santi m kontan anpil. Men, m di w, silvouplè, kiyès ki te vin avè l tankou lè m te santi m pa t gen konesans kiyès ki te vin avè l? Èske se ti patnè mens lan ki te vin avè l? Paske m pa t gen konesans pou m te byen wè moun nan. Men sèlman m te tande nan vokal li, èske se li menm? Vrèman se misye. Men, se vrèman se misye menm ki te vin avè w. Men mwen m poko konn vizaj misye. Paske pou yon moun ou wè mennen w nan lopital sa, pou pran w ba l eta sa, li mennen w lopital, e san ke w pa konn moun nan, sa m santi sa, se yon moun m te ka di w sa se Bondye menm ki te fè misye mache sou wout ou. Ou konprann sa m di w la? Pou mwen patnè, m santi pa t gen delivrans pou mwen. M santi ke m te lwen. M di Bondye mèsi dèske pou sipò nou tou. Bondye fè nou fè efò e Bondye nou pral voye m ale m di Bondye mèsi anpil m di nou mèsi m rete kwè yon jou Bondye ap remèt nou sa sa ka rive mwen menm m pa remèt nou sa yon jou nou ka jwenn sa tou. Non, bon, pa pwoblèm. Ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen. Antre! Salut, Direk. Ça va, mesye? Ou wè man, se Fleury. Fleury Monacé? Ya, Fleury Monacé. Ok, ok, ok. E kòman maladi a ye? Maladi a anfòm, gras a Dye. Li anfòm. Sa k ap fèt, patizan? Bon, m byen kontan ke w anfòm. M panse bòy ta bon kounya. Li ka, èske li ka jwe bola, baskèt kounya? Ata, wè la, wè nèg sa, m ap di w, ou konn wè gwo bagay nèg yo ap leve yo. Ata menm nan fòm li ka ale la. M pa bezwen di w mande l pou wè paske vin la paske pou sèvis nou ba li la, li ka di tout bagay. M konn sa, m konn sa. Li ka di tout bagay. M konnen nou ba l sèvis anpil, m konnen nou ba l sèvis anpil. Men kisa w te vini fè pou misye la jodi a? Bon, ou konnen se jodi a ke. Wi, paske m t ap remèt li jodi a men m potko konn ki moun pou m te bay li. Misye anfòm. Bondye nivo papa. Tire men pou misye wè, fò n tire men an pou l wè. Tire l, tire l pou l wè. Se kòmsi m pa t gen anyen la non. Tire men an, tire men an, paske m ba w sèvis, tire men an pou l wè. Tire l. Ebyen ok. Ebyen, ey, fò w montre m paspò la. Paspò pa m nan? Ahan. Fò w montre m. Ou pèdi yon paspò? Non, fò w montre m li. Ah, ok. E pa nan de sa tou, bon. Wi. Men nou prale. Fleury! Se zobra wi. Zobra? Oh! Mèsi! Adye! M panse w mouri menn. Mouri non. Ou wè lè m ap di w sa, lè ke m wè lopital la pran dife an, m panse ke w pa la. Mwen menm? Ou panse ke m te anndan? Wi, m panse ke w anndan. Monchè, men sa k pase menm. M te anndan lopital la. M soti deyò, m al pran yon ti van. Pandan ke m al pran ti van, men lè m voye je m, m wè lopital la fè dife tou wouj. Mwen m oblije tou ekate kò m menn. Paske w konnen, depi polis mete pye nan bagay la, monchè, tout moun nèt t ap anba kòd menn. Mwen menm m panse w mouri nan lopital la. Kote w te ye menn? M pa t mouri. M te la. Epi se ou menm yo te voye al wè maladi an? Se mwen yo te voye wè maladi an, men pandan yo voye m wè maladi an, pandan m rete la, M pa vle ke pou lapolis mete. Tande sa map di w. Ou se zanmi m deja. Wè la. Pa zanmi ankò non, frè men. Ou se frè m. Ban m di w sa vrèman. Ou se frè m. Wè la jodi an la, ou tou travay la. Ou tou travay. Ah monchè, m kwè sa m konnen men. Gen bagay k ap bon pou w la. Gen, kòm nou menm gwosè, menm bagay nou ye, gen ti bagay k ap bon pou w la. Monchè, e sa m konnen. Men depi m te gentan wè w la, men m te gentan konnen lopital la nan men m. Men patnè m. Sa se linifòm ou. Ah, ok. W ap ban mwen jodi ki jou? Jodi dimanch. Yeah. W ap vin travay madi. Ok, madi. Madi bonè wi. Ok, w ap vin travay madi. Bagay, ok. Pa gen pwoblèm menn. Yo, epi men madanm mwen toujou ap mande m. Ou konnen m nou konn Ebyen, nou la. Sa konnen madanm mwen tris anpil wi papa. Nou, pa de kontan madanm mwen ap kontan non menn. Epi ok, men pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m te panse w te mouri. Ya menn. Men kòm jodi a nou kwaze. Banm kot telefòn ou. Banm baw, mete telefòn mwen la menm. Banm baw telefòn mwen, ou konprann, map baw telefòn mwen. Map baw telefòn mwen. Ou konnen tout bagay, kòman bagay yo ye. Ok, ok. Nan nou prale men, nan jou nou prale men. Ou prale jodi a wi piti, ou konn tout bagay. Paske ou di m ou anfòm, map voye w ale. Mete tout fè sa. Met bagay la byen pwòp. Ok. Ebyen ok, kou m rive m ap tire w mesaj, ou konprann? Tire m mesaj, epi m a di si Dye vle, rele m pi travay pou ta paske. Ok, ok, ok. Ok. Bondye, gade yon lapli, kòman m ap fè rive lakay mwen oh? Epi m pa wè okenn moto nan wout la la non. M eseye tann toujou ale wè kèk moto chofè ta pase la pou ta mennen m al lakay mwen. Ooh, si m konnen m pa sòti non, gade yon lapli. Oh! Mouye nèt wi. Aww. Kouvri je l. Ban m ti manzè. M ap jere kòm li gentan lannwit, n ap jere sa demen si Dye vle. Pa gen pwoblèm. Nan depo a. Voye l lòt bò a. Voye l nan depo a. Voye l nan depo a. Mete l la. Demen si Dye vle, n ap jere tout bagay. Epi n ap gade, n ap pran ka manzè la. E fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou, ok? Fèmen bouch ou. Yon fwa li ye. Epi 200 000 dola US. Bon m di w menn, an palan de sa baz, ou wè sa k te pase w la menn, ou pran yon bal menn. Men ou pa janm di m kijan w fè pran bal la baz la. Bagay sa gen anpil bagay dèyè l frè. M ap gentan di w men pa kounya paske. Ou wè menn, m al mete w kay madanm mwen an menn. Se yon sèl grenn bagay m ap mande w. Ou wè m konsidere w kòm yon frè menn. Yon grenn bagay m ap mande w anpil, anpil, anpil baz menn. Pito w pa respekte m menn ou respekte madanm mwen anpil, anpil, anpil. Oh non frè, pa mande w non menn, madanm ou menn, gen lontan m la, pou mwen m panse lavi m te fini menn. Pase menn, bal la m pran menm, pou mwen m pa t gen lavi ankò. E se lè m gade m wè m ap viv, se lè m pran nouvèl sè mwen m te sove menn. Pa menm panse sa non apa, e pou panse m te ka viv la menm. Monchè menn, se pa mwen menm ki sove w frè pa m. Se pa mwen ki sove w. Se Bondye k ap fè travay li e Bondye ap kontinye fè travay li. Ou wè lè m te al m te al met men sou w atè a, m pa t gen yon adoken menm. Sa k genyen Liz? Oh, sa k genyen? W ap pale? Vyann nan, hein? Lè w vini w ap pale. M di w lè w vini w ap pale. Yo! Yo! Yo men! Yo nego, m pa gen kontwòl ou non. Yo, sa k gen menn, m pa gen kontwòl ou non men. Pa di m se plenyen w ap plenyen w pa. Sa k gen, w ap sèvi gen banm bri konsa menn. M pa gen kontwòl ou menn. M pa pran bri nan men nèg papa menn. M pa gen kontwòl ou menn. Atò m ap tann la. Ledi a gen vyann li frè. E vre? Ya, Ledi a gen vyann. Mwen pa di m pou e peze w t ap peze la menn. Peze, m t ap peze, m t ap fon manyen. M pa fè sa non apa. Ay sa yo pa la tou piti. E bras li ye. E bras li ye, li pa fè anpil. Li gentan kòmanse travay la. Kot patwon, kot patwon misye? Misye poko rive la. Poko rive la? Tande l gon dil ki fèk fèt non. Ou konprann? So, dil lan se dil nou l ye. Bagay fò l chire. Ou pa bay manzè kèk kalòt nan djòl li? Yo, peze m ta peze l la e frè. Fò w fè sa, ou konprann so. Sa k genyen menm? Pale avè m, pale avè m. Ou poko rele pèsòn toujou? Non. Yo poko ba w telefòn isi an? Non. Pa okipe w, m pral ba w telefòn kounya la pou w rele tout paran w yo vin a kòb la, vin a lajan an, ou konprann? Ou tande sa m di w lan? Wi. Apre sa m ap fout ou kèk kalòt nan djòl ou. Wi, ok. Ou konprann? Lè nou wè moun nan lari a, nou toujou ap mache byen chèlbè sou moun, nou pa menm konn moun menm, bagay, n ap fè chèlè. Ou konprann? Kounya la, m ap pot telefòn ba ou kounya la. Ok? Ok. Apre sa, m ap fout ou kèk kalòt la. Yo, nego, patwon an pa pale avè w, frè? Yeah, l pale avè m. Sa l di w? Li di m gon dil k ap fèt an anviwon demen si Dye ve. Nou konbe? Nou sak la. M ta swete pou patwon an pa pran lòt moun ankò, paske nou ka kraze ti dil sa, ou konprann? Sa nou ka jere, nou ka jere sa. Enben m swete w ret branche kote w ye a wi frè. Apre sa m ap vide w atè. Oh, w ap fè sa, w ap fè sa la non, solo. Yeah. On fwa l ye, ou konprann? Yeah, yeah, yeah. Yo, pran plas ou. Fè isit, fè isit nego, fè isit, ou konprann? Yo pou fè m mache twòp papa. Yo, ou konnen se mwen ki chèf isi a, apre patwon an se mwen menm, ou konprann? Nou tout se chèf isi a. Nou tout pa chèf non frè, apre sa m ka plen bouda w bal ou. M ka plen bouda w tou wi, m pa plen, m pa pran, m pa pran. Yo, piti, te la tande frè. On lòt bagay k ap rantche anba isi a, ou konprann? Sipoze relax eh patron pa la sipoze relax. Map met bal pou nou tou le 2 an. Banm lòd man. E se devan til mwen m pa gen pou m wè non. Ata patron an kap plat bouda l wi. Epi wap trèt patron an. Ebyen bon lèl vini wa dil sa. Eh pou fèm konnen. Wa dil sa lèl vini. Oh patron pa nan kaka menm. Men nap fè kaka. Patron pa nan rans menm. Sa kap fèt la frè? Ou se patron. Sa gen la? Ou se patron. Ou bat piti a? Monchè, fò m di w sa, pandan m pati a piti a, so piti a gon vant mòde pran l epi se grangou l grangou. M pase nan aleken an, m tou kite piti an, ou konprann? Epi bwa sa, piti an genlè p ap ka jere l, ou konprann? Apre sa m ap tire l ladan l, yeah. Apre sa ou menm ki konn kisa w ap deside, si w ap fè l vini ou menm k konnen, yeah. Ou konprann? Devo an pa sèke. Pa gen pwoblèm, si misye pa kapab, n ap jere sa. E si l ale, li pa di m l ale, m ap fann bounda anba ba l. Epi l ap pèdi tout fanmi l. M ap chache gen kontwòl li, m ap ba w repons ou. M ap pran yo tout grenn pa grenn. Mwen pa pran moun ansanm avèk zam sèlman, mwen avèk manchèt tou. E m chaje kouto. E ou menm sòlda, ou sou men w? Yeah, patwon. Pale djanm tankou se yon gason. E ou menm anlè a, ou sou men w? Gade an gwo, gade a goch, gade a dwat. E vye rat, e piti, e ti dam nan, sa nou fè avè l? Monchè, manzè la, m anvi fout manzè kèk kalòt, mwen m kite w lè w fini w konprann, w a fè tout rès yo. Sa vle di. Èske nou fè pale avèk fanmi li deja? Non, kounye a m pral ba l. Pran kaka mete deyò! Ou wè si m te gen yon aleken, Bondye te ka wè m te ka fè plis pou ou. M anneke pran kote m pran nan men l, se yon dam menm, gwo dam ou te wè anndan an, se gwo dam sa baz, ki ba w swen menm, ki fè misye sove w menm, ba w tout sa ki ou gen bezwen anndan an menm. Bon, wè menm se yo menm ki achte rad pou ou, achte tenis pou ou. Bon, menm li menm ankò menm, li fè m kado yon ti kòb menm. Yo, m fè yon degèp la menm. Sa ou te met sou men an, m retire l menm. Ya, m gentan retire bagay la menm. Li t ap fè m mal. Ponyèt la kòmanse bon menm. Antouka, m di w mèsi anpil. Chak fwa n ap pale la, ou pa janm ban m non, non abò. Men monchè, sa fò m te vin pale avè w la menm. Se vle m pa t vle rive lakay la menm. Ebyen, n ap retounen, n pral lakay. Se pa pati m t ap pati non, se sa fè m te di w n soti a. Ann retounen menm. Yo, m p ap janm fin remèsye w non. Pa gen pwoblèm. Kounya m pral bal telefòn kounya la. Yo piti desann. Vin pran manzè met deyò. Fè vit, pran kòkò mete deyò, sal figi avèk kalòt. Nou te dwa fè rele manman fanmi li deja. E nou bezwen gen lajan. Piti a ki soti a la ki rete. Kap frite a paske nou pa gen kòb. Flank li la. Sa gen lap plenyen konsa. Flank li la. Kanpe manzè la, kanpe manzè la, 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 kanpe la. Rale kò, rale kò, rale kò. Patwon. Kanpe la. Vin la. Kanpe la. Kanpe la. Vin la. Patwon, fon ti kanpe. Timoun de famil yo konnen nou pral jwenn anpil kòb nan men manzè. Non, kanpe la, kanpe la. Patwon, m pral. La pwopoz timid li. Kanpe la. M pral ba l telefòn. M pral ba l telefòn ki nan men w la la. Fè nimewo. Bay nimewo a, m ap fè l. Nimewo fanmi ou, nou fout gen lajan pase ki gad kòman w bèl. Lavi w lanmò son pito. Epa w fè rèd. Lavi w lanmò son pito. Wè m ap mande chans pou ou nan men patwon an. W ap fè bagay makak. 8 29. 8 29. 3 30. 3 30. 96. Fè rapid non. 96. 97. 97 kisa? 20. 20. Epi pale avèk kapò yo di w, m te mande 200 mil dola, ou mèt vin ak 150 mil dola US. Alo sista. Pale avèk kako la byen. Alo se Eli. Pale pou yo tande. Sista, sa w genyen? Yo kidnape m, yo mande m. 150 mil dola. 150 mil dola US. Sista pale non, m tande w ap kriye, kisa w genyen? Pale pi tande. Yo kidnape m, yo mande m 50 mil dola US. E pa 50 mil non, 150 mil. 150 mil dola. Epi atansyon, di depi vin avèk polisye, w ap touye tout fanmi li. Yo di depi w vin avèk polis yo ap tiye nou. Non, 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 nou pa bezwen fè sa, m ap wè kijan m ka jere sa, m ap rele nou back. Epi fè vit, 150 mil dola US.